Pou ce mercredi maten, mèkredi 18 jen, baril petwòl la a 38 dola 27. Ann Ayiti, kesyon pwodui petwolye yo rebondi apre on swadizan liberalizasyon mache petwolye a, kote konpayi ki ap vann petwòl yo te kòmande petwòl yo yo menm, epi yo di yo bay Leta pri yo. Ebyen, pou kounye a, Leta pran kontwòl, entre guillemets, de pri petwòl la, paske kounye a, Ministè Ekonomi ak Finans fè yon avi d'appel d'offres e gon konpayi ke anpil moun pa nesesèman konnen, ki genyen abilite e kapasite, selon Leta ayisyen, pou kapab kòmande petwòl pandan 6 pwochen mwa yo. Sou premye kòmand lan, konpayi an gon reta, e kounye a, kesyon petwolye yo, yo rebondi. Donk, ki pri petwòl la? Nou konnen ke se Leta k ap refinanse pri petwòl la, konpayi yo bay pri ke yo vle, e se menm konpayi sa yo, yon bon valè ladan yo ki genyen ponp distribisyon yo, e ponp distribisyon yo, se yo menm ki revann bay Leta, ki revann bay EDH. Donk, si w ta vle, kesyon petwòl la, gen 3 sektè ki sanse youn marye ansanm ak lòt. Ou gen sektè enèji, petwòl, EDH, elektrisite, ou gen sektè finans, les banques, e ou gen sektè teknoloji. Se 3 sektè sa yo, e nan tou lè 3, ou jwenn ke Leta dominan, men Leta dominan kòm konsomatè, kòm regilatè, men le dominant est dominé par les principaux acteurs du secteur. M swete ke n a antre an detay sou evolisyon mache petwolye a, ki kote l sòti. Te gen yon epòk, nou sonje, te gen 3 konpayi, te gen Esso, Shell, Texaco. Li vin depase apre sa kounye a, konpayi entènasyonal sa yo. Menm jan bank entènasyonal yo, ou vin jwenn des acteurs lokal ki yo menm, se yo k kontwole deviz la, se yo k kontwole petwòl la, yo vann li bay Leta, e Leta li menm, depi anplwaye piblik yo resevwa fich gaz, e gen fich gaz menm ki pa menm retounen nan mete gaz. Donk, genyen yon bon analiz sektè sa, e si nou kapab konprann sektè sa, n ap konprann sektè finansye a, e petèt nou ka wè ki refòm e ki envestisman ki pou fèt tou nan sektè sa. Men sonje baril petwòl la pou ce jeudi maten a 38 dola 27. Nan nivo mache bouksye a, Dow Jones a 25 877 pwen, le Nasdaq a 9 959 pwen e le SP 500 a 3 090 pwen. Nan nivo mache chanj, yon ewo a 1 dola 12, e dola a pa rapò a dola kanadyen an fè 1 dola kanadyen 35, e pa rapò ak goud ayisyen an, nou a 109 e 114 goud. To mwayen dakizisyon ke Bank Santral la afiche yè, tranzaksyon k fèt yo te rive jiska 7 milyon de dola, 7 milyon de dola, avèk yon spread, bank yo achte 6,9, yo revann 7 milyon de dola. Mache cryptocurrency, yon Bitcoin a 9332 dola, epi nan nivo mache komodite yo, lons lò a 1724 dola. Donk, ann nou swiv mache petwolye a e ann nou regade ankò ki kote mache a sòti, evolisyon l, enterè ke l gen ladan l, e sitou, e nou sonje tou, te gon lòt aktè ke rapidman, lè m pral devlope l an detay, le MPAD, Biwo Monetizasyon pou kesyon èd piblik ann Ayiti, e avèk kesyon Petro-Caribe a tou. Donk, mache a, e menm lè nou sonje pandan koudeta a, ebyen, sitou an 91, ebyen, se bank prive ki t ap kòmande gaz, e nou sonje te gon gaz ke odè a pa t nesesèman byen. Donk, se yon sektè ki trè pwenti e analize l avèk 3 lòt sektè sa yo, sektè enèji, don pwodui petwolye, EDH, epi konpayi k ap vann EDH kouran, sektè finansye, les banques, e lòt sektè ki akseswa ansanm avèk li, epi sektè teknolojik, e la a n ap pale de entènèt e kesyon telefòn. Se te prensipal nouvèl ekonomik pou jodi a, Roosevelt Jean-François du Réseau d'information économique BizNews.